Mwen kwè se. Donk, wè la m ka di ke m reyisi. Ou menm, ou pa itil tèt ou anyen, donk, m pa mande w okenn travay. Kanta pitit ou a, m panse li t ap yon pwoblèm, men Tony wè ke li prèske vin menm jan avè w, li entatad. Pitit sa dwe 100 rete. M ka sipòte sa. Lè m ap gade tout travay mwen fè, m panse ke m merite sa. Nan yon fanmi byen reyini. Sa w panse? Ah. M konnen w ka tande m. Sa ou ka fè. Menm si w pa ka fè anyen ankò. Men tande m nan, ou ta tande m nan. E konsa m renmen fanmi an. Lè se sèl mwen menm ki ka deplase nou tankou ti wòch. Lè konsa, san danje, san pwoblèm, san tèt chaje, m ap viv trankil. Finalman, poukisa mwen oblije pèdi tan m, mete nou peye sèkèy, mete nou nan tè? Nou deja mouri konsa. Nou pa anmède m nan anyen. Donk nou wè mas mechan ke sa. Humm. Ban nou manje a yon ti jan. Deranjan tou paske se depans li ye men bon. Pa si mal. Batri. Batri, manzè gen batri. Mwen renmen. Pitit sa ta gen batri. Cheri, non, pa Hey! Batri! Wi. Darline m wè w ap souri anpil. Nan pati. Genlè e pati m di m beze fè yon ti videyo a ki enteresan w. Hey! Mwen renmen kòmsi se pa m k ap filme. Byen panse. W ap fè menm jan ansanm avèk P Diddy. On voyeuriste ou ye. Epi ou wè w ap distrè, w pa bezwen moun fè w pou. M ap nan sans mwen. Premye sèn nan pa konn al te ye non. M te wè w chita pou kont ou aprè yo vin parèt m ap gade tout bagay sa yo nèt. E mwen yo. M ba. Bon pwa kap bouri depi lèm vin la. Pwa boule wi. Ebyen mete wòch. Mete dlo ladanl. Met dlo nan pwa a. Pwa sa gen nenpòt 4 èd. Pwa sa e e Rafal ki manje wap fè a pwa a? Diri kole oubyen diri kole a pwa? Ou konn sak fè kèm plis kontan Richard? Non sèlman mwen gen tout sa ke m te konvwate yo, men mwen reyisi fè w kite frekan. Men m ap imajine jan w te soumoun Richard. Ou panse mwen menm, Elena, ou te ka trete m tankou yon chyen. A chak fwa ke w bezwen. Ou te ka trete m tankou yon chyèn. On chyèn, ou konnen on moun, nou pa ka di l sa non, li ka transjan. Kounye a la li pa konn ki sèks, chak moun gon sèks. Ann ale, ok. Ann ale, kreyòl fransize. N ap rekòmanse nèt oubyen Chyèn nan w ap rekòmanse? Ou panse w te ka trete m tankou yon chyèn, mete m deyò jan w vle, pale avè m jan w vle, bay pitit ou premye plas nan lavi w tankou mwen menm m pa egziste? Richard, èske w vrèman panse ke m t ap pran sa nan men w? Hum? E san konte, ou tèlman te santi w gason. Bon, ou pa, ou te dous. Men, pou mwen menm, sa pa janm sifi pou yon gason dirije m. Se sa w pa t konprann, Richard. Ou marye ansanm avèk Malia, depi lè, depi avan w marye ansanm avèk Malia, ou gon jan w ap gade m. M pa t fè twòp efò ke sa non, Richard, pou m te reyisi genyen w. Humm e apre sa ou pran chay la w lage l sou do m. Pa vre? Ou fè m tounen yon. Mons. Kòmsi se sèl mwen menm ki te konn moute sou yon chita. Ah, Richard, ou wè si m pa t fè w sa. M t ap santi m manke yon bagay nan otorite m, nan pouvwa ke m genyen. Ou wè Maria? Nan moman m te chèche elimine l lan, li te twò bonè. Paske l te sipoze ret la pou l ap konstate kiyès ki Elena. Ou menm, ou pa dwe mouri. Non, ou sipoze rete ak de je w ap kale chak jou isi an pou wè nan ki nivo Richard m ap savoure viktwa sa. Tande sa m di w la? Paske w se yon anraje, yon soumoun. Talè, sa w di a Nono? Kilè l fini, Lena? Kilè l fini? Kilè l fini, Lena? Bon, li menm, e Lena konn pale, Lena k ap Non, nou k ap di kilè l ap fini, mezanmi. Ou pa di m si gon moun k ap pote dat m t ap gentan fini, dat mwen ap fè m mal. Ok. N ap leve, nou konn pran 22 minit la menm. Kòman l ap parèt? M ap wè kiyès? M ap wè e dam nan, m ap wè Malia. Malia k ap wè. Ah, ok. Kote Malia pase? Ban m konkli. Malia nan fenèt la la. Ann ale Malia, soti, Malia, soti. Hein, Malia ladan? Ban m konkli pou yo ka konprann. Malia soti. Se bon, ki kiyès ki pral pran m soti a? Papa w? Action. Bon, men monchè, ou sipoze viv pou w ka wè, pou w ka sibi. Paske sa pa vrèman yon bagay. Ou ka jwe ak tout sa w vle. Men w wè fanm, triye byen. Paske sanble se sèl ou menm ki pa t leve ak granmoun. Ou pa t janm tande yo di w kabrit gade je mèt kay anvan l antre. Ke sa sèvi pou ou leson tande. Pa janm ranse ansanm avèk m ankò. Wi, li merite sa, pa vre? Bon, m kite nou. M al fè yon repoze. Dakò? Bon, men pasyans. Gade tèt. Chita. Yo pa fè 10 minit w ap pale pou kò w. M ap toujou chita. Li ap pale pou kò l. Wi. Kounye a la gen e sa li fou nan sanm nan tèt la wi, li fou pou kò l. Ou panse e mwen w fè fou? 7 minit baz. E Dodo!